Bonjour, bonswa, sa pral depan de lè w pral gade videyo a, mwen di w byenveni sou chanèl la, non pa m se Missou, mwen di w byenveni a ou menm ki fèk abòne, ou menm ki toujou la, k ap kite kòmantè, k ap pataje videyo nou yo, mwen di w yon gran mèsi anpil. Jodi a mwen pote yon videyo pou ou m konnen maladi kowona ap bay anpil pwoblèm nan tout lemond. Si l poko rive kote w la, ou dwe pran anpil prekosyon, pran anpil prekosyon pou w pa arive viktim nan maladi sa. Kisa Gen 3 sin. 3 sin sa yo, si w ta santi w genyen yo ansanm, kouri ale wè yon doktè ki pi pre w. Premye sin nan ki se w ap wè w gen lafyèv, Dezyèmman, w ap wè w ap touse. Twazyèmman, w ap wè nen w ap brile w, tout kò w ap fè w mal, ou pa ka ekspire. Se maladi sa ki anvi mete pye sou ou. Kisa pou fè? Ale wè yon doktè ki pi pre w. Lè w ap soti, pa bliye si w gen yon sitwon. Sitwon an vrèman bon anpil, anpil. Ou dwe toujou mete yon sitwon nan valiz ou, toujou grate li a zong ou m pa konnen, epi tou pase l anba tou nen w pou kapab respire sitwon bon anpil, lè w lakay ou tou, ou kapab koupe sitwon an ou bwè ji a. Ou pa bezwen met anyen ladan l, jis annik koupe l epi tou ou bwè ji a. Lè w nan lari, sa pou w fè, achte alkòl jèl, m pa konnen si w genyen l, ou dwe achte l avan w monte bis, pa bliye pase l nan men w, pase l nan men w, lè w pral kenbe fè bis lan tou, ou dwe pase l nan men w pou w kapab pa arive pran maladi sa. Si yon moun te nan machin nan, li genyen li, ou menm ou ka gen chans pou w pran l. Se sa k fè, achte jèl, alkòl jèl, mete nan valiz nou pou nou kapab soti. Pa bo moun, pa bo moun, kounya mwen tande se yon sèl bagay, ou salye moun a bò bouda w, oubyen a prent yo, se konsa m wè gen anpil moun ki salye moun. Ou menm, ou tande sa, malè avèti pa touye kokobe. Ou dwe pran anpil prekosyon lè w nan lari, w ap antre lakay ou, toujou lave men w lè w antre avan w manje, toujou fè tout sa w ap fè pwòp, lave men w, ou mèt wè men w pwòp, li pa sal, sa pa vle di se pa sal li pa sal. Ou wè men w pwòp, ah non, men m pa sal, m ka manje konsa, non. Non, ou pa dwe fè sa, ou dwe toujou lave men w. Lè w sot fè bezwen w, toujou lave men w avan w manje. Tout sa w ap fè, pa fouye men w nan bouch ou. Ou menm ki toujou ap grate nen w, gen moun ki konn ap retire yon, m toujou tande moun yo ap di ou toujou ap retire pen nan founo a. Pen w toujou ap retire nan founo a ki se nen w nan, pa fè l ankò paske li pa bon. Pa dwe grate non, paske si men w gen mikwòb ladan l, ou kapab arive pran mikwòb la tou. Se ou menm ki pou fè anpil prekosyon ak kò w pou maladi a pa rive sou ou. Se konsèy sa mwen te pote pou nou. Malè avèti pa touye kokobe. Pa bliye pataje videyo a yon zanmi w pou l tande sa. Pa bliye achte sitwon mete lakay ou, achte alkòl jèl, mete nan valiz ou lè w ap soti, toujou lave men w avan w manje. Nan fason sa, kowona p ap jwenn plas pou l antre sou ou. Se te zanmi pa w Missou, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo.